Comment se fait-il ke anndan yon CEP, ki gen 2 manm ki pa gen dechaj, y ap mete moun deyò pou dechaj? Donk, si yo t ap met moun deyò pou de, e ke y ap pran de lòt moun ki pa gen dechaj. E se sa ki pa nòmal la. E se sa ke nou pral kontinye montre. E se sa nou pral kontinye travay. Pou ke nou egzòte CEP a, pou ke li mete devwa l o pwòp e ke nou korije enjistis sa a. Paske se yon enjistis li ye, lè w ap mete yon seri kandida deyò, swadizan pa gen dechaj, alòske yo, mwen menm nan ka pa m gen yon jijman nan men m, Thierry Maya Paul gen yon jijman nan men li, Edo Zeni, pa egzanp, ke nou wè yè, li gen dechaj li, li bay dechaj li, li remèt sètifika l 2 jou apre dat fermeture lan, yo pa aksepte l, pandan ke yon lòt kandida ki pa gen dechaj ditou li menm, y aksepte l. Alò, se politik sa a ki met peyi a tou nan yon sitiyasyon difisil. Paske tou sa ke n mande, se aplike menm règ la pou tout moun. Si w ap met moun deyò ki pa gen dechaj, enben tout moun pral deyò ki pa gen dechaj. Men w pa ka met yon seri epi w kenbe yon lòt. A se moman si, se pa sou kesyon teknik, se politik w ap fè. E la a, ou ouvè yon seri de kesyon ki pa bon pou stabilite peyi a. Peyi a, ki sa n bezwen? Ke desizyon yo pran de manyè jis e ekitab pou tous. Se tou. Epi kite pèp la deside. Se pa kapab yon ti gwoup dami, yon ti sèk, de twa grenn moun ki chita nan yon ti biwo, epi k ap deside lavni de 14 milyon d'Ayisyen. 10 milyon Ayisyen an Ayiti, plis 4 milyon nan dyaspora. Kite pèp la chwazi. Se sa ki est notre combat. Se ke desizyon an revyen nan yon demokrasi, Wendel, nan yon demokrasi patisipativ. Se chwa yo pou mete devan popilasyon an. Popilasyon an li menm, l ap genyen posibilite pou l dakò oubyen pou l pa dakò mesye X ou mesye Y baze sou kanpay, baze sou pwogram, baze sou kapasite de jere kalite pwoblèm ke n ap viv nan peyi sa. Paske pwoblèm peyi a pa fasil. Nou gen pwoblèm chomaj, nou gen pwoblèm dlo, nou gen pwoblèm. Yo anpil, yo pa piti. Nou gen anpil pwoblèm. E ou byen. Nou menm, nou te fè le devoir, nou t al depoze tout pyès ke KEP a mande nou. Sa vle di se a yo kounye a ap jije sou pyès ke nou depoze yo, pou yo kapab ban nou dechaj. Mwen n ap bloke peyi a. Depi Lamothe pa la, li konnen n ap bloke peyi a. Tout pyès ke yo mande nou, nou depoze yo. E fò ka konprann tou. Fò m ka di nou tou, yo mande pyès yo yonn pa yonn. Si w pa gen yonn, yo p ap pran w. Sètadi ke nou menm, nou kòrèk e n ap vanse vè lèzeleksyon. N ap vanse vè lèzeleksyon, tout pyès nou kòrèk, nou depoze yo o nivo de KEP. Sa vle di kisa si Lamothe pa la p ap gen eleksyon? Si Lamothe pa la p ap gen eleksyon, paske eleksyon pa dwe fèt avèk eksklizyon. Pa dwe gen eksklizyon nan eleksyon ki pral fèt la. Ok? Paske se tout moun ki sipoze ladan. Tout moun ki sipoze ladan. Ok? Peyizan, plantè, menm kominote entènasyonal la, dyaspora, Provo, tout moun sa yo di fò yo al mete yon biwo pou yo pwovidansyèl e pou yo vote Lamothe. Tout sektè nèt mande ke se Lamothe ki, san Lamothe pa gen eleksyon. Sa a se yon avètisman ke nou bay. Nou pa di n ap kenbe l, men si yo pa ban nou repons ke n ap chèche an, n ap kenbe mobilizasyon an jiskaske yo deside pou eleksyon an fèt avèk Lamothe. M resevwa yon apèl pwovidansyèl. Moun pwovidansyèl yo di si Lamothe pa nan eleksyon an, monchè sa ap gate depi pwovidansyèl menm. Yo mande ONI pou mete yon biwo pwovidansyèl pou yo vote. Si yo pa ka mete pwovidansyèl, mete yon biwo nan ayewopò Okap la. Y ap rantre Okap pou yo vin vote Lamothe. Lamothe se sovè ti pèp la, sovè ti granmoun yo, sovè etidyan yo. Nou konnen depi Lamothe pa la, nou genyen kore etidyan kanpe, ti manman cheri kanpe, e degèpèp kanpe. Se Lamothe ki pou vin sove y. Dayè, Lamothe rele Salvadò. Salvadò siyifi sovè. Se vin sove pèp la ki nan pwoblèm. Pou nou pote yon solidarite a Laurent Lamothe. Nou di ase pou yo ba Laurent dechaj. E nou vini pou yo ba Laurent Lamothe dechaj favorab. Nou deja mobilize. Lamothe se pitit moun Okap. Nou menm se Lamothe nou ye. E nou deside pou nou ba Laurent Lamothe vòt li pou ke Lamothe kapab genyen eleksyon an san kondisyon. E se sa ke nou menm nou vin regle jodi a. E nou mobilize tout baz yo. E nou asire nou ke dechaj la deja favorab paske se pa Laurent Lamothe. devan Kou Siperyè dè Kont. Se paske KEP a te mande yon ansanm de pyès pou moun te kapab kandida. Laurent Salvador Lamothe, avan menm ke l t al enskri, li te prepare tout pyès li, li prezante l a KEP a. Jodi a, nou kwè ke prezidan Laurent Lamothe bay tout pyès li a KEP a, sa vle di l prepare e l prè pou l patisipe nan eleksyon. E nou pèp nan Nò, nou pran inisyativ pou ke jodi a nou vin nan Kou Siperyè dè Kont pou ke nou fè revandikasyon nou pase. Paske alepòk Laurent Lamothe te premye minis, etidyan te gen avantaj pou yo te twouve laptòp. Lè Laurent Lamothe te premye minis, te gen Ti Manman Cheri, te gen katye pa m poze. Kantin popilè yo t ap mache, tout moun te touche regilyèman. Depi Laurent Lamothe demisyone, moun pa ka touche nan Sigo, moun pa ka touche nan kantin popilè, moun pa ka twouve Ti Manman Cheri, moun pa ka twouve katye pa m poze. Tout sa k t ap fèt yo, tout enstitisyon piblik yo, jodi a yo bwate. Nou mande pou Laurent Lamothe tounen kòm kandida alaprezidans pou pèp ayisyen vote Laurent Lamothe pou ke kontinite a li menm li fèt. Pa gen eleksyon si Lamothe pa la, pa gen eleksyon si Lamothe pa la, pa gen pa la, pa gen eleksyon, si eleksyon, si Lamothe pa la, sa k ap ranplase l, si Lamothe pa la, sa k ap ranplase l, si Lamothe pa la, sa k ap ranplase l, si Lamothe pa la, sa k ap ranplase l, si Lamothe pa la, sa k ap ranplase l, si Lamothe pa la, pa gen eleksyon, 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 si Lamothe pa la, pa gen eleksyon. Pa ka pa ri! Prezidan KEP a ak anpil lòt manm yo pa menm gen dechaj e yo bay Lamòt kanè. Pèp lan bay pouvwa pèp lan pa vle seleksyon li pou eleksyon pou tout moun ladan l. Dekrè pou tout kandida. Dyaspora, Ayiti, nan pwovens, Pòtoprens. La. Byeneme dan le Senyè, se jistis. Pouki pa gen dekrè, pa gen dechaj? Pou Lamòt. Kisa Laurent Lamothe ap mande? Se jistis. Se tout moun k ap kriye. Laurent Lamothe. Pou moun ki viktim anba ensekirite. Kreye travay. Jistis. Patisipasyon. San diskriminasyon. M ap pale pou kandida. Ki ta dwe nan eleksyon. M ap kriye pou kandida. Ki ta dwe nan eleksyon. Dlo nan je m pou senatè. Ki ta dwe nan eleksyon. M ap plenyen pou depite. Ki ta dwe nan eleksyon. Dekrè pou tout kandida. Jistis pou tout kandida ki ta dwe nan eleksyon. La. Byeneme dan le Senyè, se jistis. Pouki pa gen dekrè, pa gen dechaj? Pou Lamòt. Kisa Laurent Lamothe ap reklame? Se jistis. Mobilizasyon entènasyonal. Laurent Lamothe. Pèp la di eleksyon wi, seleksyon non. Pa ka pa ri! Prezidan KEP a ak anpil lòt manm yo pa menm gen dechaj e yo bay Lamòt kanè. Pèp lan bay pouvwa, pèp lan pa vle seleksyon li pou eleksyon pou tout moun ladan l. Dekrè pou tout kandida. Dyaspora, Ayiti, nan pwovens, Pòtoprens. Ki ta dwe nan eleksyon. La. Byeneme dan le Senyè, se jistis. Pouki pa gen dekrè, pa gen dechaj? Pou Lamòt. Kisa Laurent Lamothe ap mande? Se jistis. Se tout moun k ap kriye. Laurent Lamothe. Pou moun ki viktim anba ensekirite. Kreye travay. Jistis. Patisipasyon. San diskriminasyon. M ap pale pou kandida. Ki ta dwe nan eleksyon. M ap kriye pou kandida. Ki ta dwe nan eleksyon. Dlo nan je m pou senatè. Ki ta dwe nan eleksyon. M ap plenyen pou depite. Ki ta dwe nan eleksyon. Dekrè pou tout kandida. Jistis pou tout kandida ki ta dwe nan eleksyon. La. Byeneme dan le Senyè, se jistis. Pouki pa gen dekrè, pa gen dechaj? Pou Lamòt. Kisa Laurent Lamothe ap reklame? Se jistis. Mobilizasyon entènasyonal. Laurent Lamothe. Pèp la di eleksyon wi, seleksyon non.